Bon, pa enkyete l, e ou pa bezwen bay telefòn ou volim, ou pa bezwen bay nenpòt sa w ap gade videyo a sou li volim, ok? M jis potko kòmanse pale, ok? Ok, so, now you can hear me very well, ok? Hello guys, I hope you are doing good. Bon, kounye a nou ka tande m byen. Salut tout moun, m espere n anfòm, ok? E byenvini nan nouvèl videyo sa kote nou pral kontinye aprann angle nou ak bon jan metòd, ok? Jodi a ou pral aprann konte de 0 a 1000 nan yon ti kras tan, ok? Bon, m kapab di nan yon segond ou pral aprann konte de 0 a 1000 rapid rapid, ok? Epi answit, w ap tou wè kòman ou kapab bay laj ou. N ap tou kòmanse mete nonb yo an pratik, kòman ou kapab bay laj ou an angle san pwoblèm. E di konbyen frè ak sè ou genyen, bay nimewo telefòn ou an angle, ok? Vwala, epi tou, nenpòt nivo ou ta gen w ap gade videyo sa, kontinye gade l jiska lafen paske gen anpil e ti detay nou pral pran an kont nan pwononsyasyon e chak chif yo, ok? Donk ou gen enterè pou kontinye gade l paske e prete atansyon byen, ouvri zòrèy ou pou tande kòman mo yo pwononse e repete avèk nou pou aprann anglè w e pwononse anglè w tankou yon ameriken, ok? So, we're gonna start, ok, nou pral kòmanse. Counting from 0 to 1000 in no time, ok? Konte de 0 a 1000 san pran tan. In no time vle di san pran tan. Nan yon ti kras tan rapid rapid, ok? Vwala, ok? We have 0, ok? 0, nou di, pou 0, nou di 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, ok? La ou jwenn TH la, nou te pale de son TH la deja, ok? Nan 2 premye videyo ki te fèt sou pwononsyasyon, nan dezyèm videyo, ok? TH la, la nou jwenn son th, ok? Lang ou twouve l antre dan w, ok? Epi ou pouse yon lè deyò, th, th, ok? 3, epi ou fè son wi, wi, ok? Dèyè l, ok? Son wi, ok? Vwala, 3, 3, 3, ok? 3, 4, 4, ok? Ou fin fè 4, e, ou fè yon ti son e apre. 4, m pa senpleman di 4, non. 4, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok? La, nou soti de 0 a 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ou pa di six, ou di six. E, son E nou te wè. 6, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Ok? Vwala. Answit, nou pati pou 11, nou di 11, 11. Pati sa pwononse pi fò. Dezyèm silab la. 11, 11, 12, 12. Pou 12, nou di 12, 13, 13, 13, 13, ok? Son TH la ankò, E, epi ou fè son E apre, 13, in, i, i, son I nou te wè, ok? 13, epi dènye a pwononse pi fò, ok? Teen, 13, 14, 14, ok? E la m pral kòmanse fè w wè yon remak ou kapab fè, ok, k ap fasilite w tou sonje 14 la rapid, ok? 14, 16, 17, 18, 19, ok? W ap wè se menm 4 la ki reparèt nan 4, epi w jis mete teen nan fen an. Sof 15 la li menm, e V, E nou te genyen an chanje an F, ok? Nou di 15, 15, ok? Pou 16 nou di 16, 16, ok? Toujou menm 6 la, ou fin di 6, epi ou mete teen, teen, ok? Vwala. 17, 17, ok? Menm bagay la, 7, epi ou mete teen, ok? 18, 18, 18, 19, 19, 19, ok? Menm 9 la, 9, epi nou di teen aprè l. Kounye a pou 20, nou di 20, 20. Nòmalman, blan di w 20, ok? T a la, li silans, ok? Nou di 20, 20, ok? T a silans, ok, nou gon son ni, ok? Vwala, ou ka jwenn kèk moun ki di twenty, ok, men le pli souvan lè blan ap pale se twenty, twenty, w ap tande, ok? Epi konnya, nou rive nan 20, ok? E konnya lè pou nou di 21, 22, 23, w ap senpleman di 20 an, epi ou tounen nan sa ou te gen la, 1 jiska 9, one, ok, until nine, ok, 21, 21, 21, m pa mete 22 jiska 29, ou pral wè kòman ou ka fè l pou kont ou. 22, ok, ou jis di 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, ok? Vwala, donk, ou jis di 20, epi ou di 1 an pou 21, 20, epi ou di 2 a dèyè l pou 22, ok? Ensidsuit jiska 29, ok? 21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25, ok? Ensidsuit, ok? Se senp. Apre sa, kounye a, nou pral wè kòman nou di 30 jiska 90. Ok, lè ou nan 30, ou pral di 31, 32, 33. Se menm jan w ap fè ankò, w ap di 31, 31, 32, 32, 34, ok, 34, ensidsuit, ok. Vwala. Pou 30, nou di 30. Ok, premye pati a l pwononse pi fò. 30. Nou fè menm son TH la ankò. 30. 30. Ok, repete jan w tande m fè l la, ok? 30. 40. 40. Ok? Epi nou di, 50, 40 se 40. 40. Ok? 50 se 50. 50, e, e, 50, se pa fifty, ok, 50, ok, e 60, 60, ou wè menm 6 la ou di l epi ou mete t aprè l, ok, pou 70 ou di menm seven nan epi ou mete t aprè l, ok, pou 80 ou di eight la epi ou mete y aprè l, 90 ou di nine lan ki te la e ou mete T aprè l. Wè kòman l senp. Ak ti taktik sa w ap konnen yo rapid rapid. Ok. Apre sa pou 50, e nou ale menm kote nan 50 a. Ok, kote ou te gen V E k chanje an F la. Ok, nou toujou gen menm chanjman. Ok, nou gen fifth epi w di T aprè l. Pou 40, ok, for, sof U a ki pa reparèt. Ok, nou di 40. Ok, U a pa reparèt ankò. Ok, se senp. Ak taktik sa w ap konnen yo rapid. Ok, 30 nou di 30. 30. Ok? 40, 40. 40. 50, 50. 50. 60, 60. 70, 70. 80, 80. Ok? T a la l pwononse tankou yon D. 80. D, D, D. 80. Ok, 19, 90. 90, ok? T ankò, le pli souvan y ap pwononse l tankou yon D ankò. 90, 90, ok? Ou gen yon D ki fèt, ki pwononse trè rapid, ok? 90, 90. T a pwononse tankou yon D, ok? 80, 90, 90, ok? Menm nan 70, yo fè D a tou, ok? Lè blan ap pale rapid. 70. 70, ok? 70, ok? Kounye a si m ap di 31, ebyen m ap di 31, 32, 32, 33, 33, ensidsuit. 41, 41, 41, 42, 42, ensidsuit. Pou tout se konsa, ok? 90, 90, 91, 91, 92, 92, ok? Jiska 99, 99, ok? Se senp. Ok, pa gen bagay pou etidye. Ok, kounye a pou 100 nou di 100. Ok, 100 nou di 100. Se 1 an nou di, epi ou di hundred, 100. Ok, kounye a si m ap di 101, 102, 103, ok, m ap senpleman bezwen fè chif yo reparèt. Ok, 100, one, 101, 102, 102, 103, 103, 104, 104, 105, 105, 110, 110, 111, 111, 120, 120, 130, 130, 190, 190, ok, ensidsuit, ok. Vwala. Men kounya, e lòt posiblite genyen, e avan m fè lòt chif la parèt aprè 100, m kapab mete and avan lòt chif la, ok? De fason ou kapab di l, ok? M ka di 120, ok? 120 oubyen 120, ok? 101 oubyen 101, ok? Kidonk gen de posibilite, ok? Men, pa di and nan pèmèt ou ale pi rapid, ok? Donk, ou dwe konnen tou de. Pou si yon moun ap pale, l ta di w 150, w ap toujou konnen se 150, 150 oubyen 150, ensi de suit, ok? Vwala. Kounye a, lè pou di 200, 300, 400, ensi de suit, ebyen, w ap senpleman, e, jan lè pou m te di 100, m te di 100, ebyen, kounye a m ap di 200, 200, 300, 300, 400, 400, 500, 500, 600, 600, ensi de suit, jiska 900, nou di 900, ok? Donk, sa va. Epi pou 1000, ou di 1000, 1000, ok? Pou 1000, nou di 1000. Donk, an atandan, sa k pi enpòtan pou mwen, se ke omwen ou chèche familyarize w dabò avèk 1 jiska 99, ok, paske sa yo nou pral e sitou e plis itilize e nan pratik, ok. E pou 200 jiska 1000, ok, sa yo se bon. E pi devan plis nivo w ap vanse, w ap kòmanse e bezwen yo. Men pou lenstan ou pa bezwen twò enkyete w e pou rès yo. Men ou gentan gen ide kòman ou kapab di 200, so 100, 300, 300, ok, kòman w arive tire yo pou fè l alèz, ok. Vwala. Kounye a nou pral nan pati pratik la. Pati pratik, pratik toujou pi enteresan pou mwen nan videyo m yo, ok. Kounye a si m ap di yon moun, kòm ki laj ou genyen? Pou bay laj an anglè, Ki laj ou genyen? Ou wè an kreyòl ou di genyen, ok? E an fransè nou di, pa egzanp, quel âge as-tu? Ok? Men anglè a li menm se vèb to be li itilize. Se vèb to be anglè a itilize, li pa itilize vèb to have. To be ki vle di èt la. Se li menm anglè a itilize pou bay laj. Evite erè sa pou pa di moun nan, how old do you have? Non, yo pa di sa. Ok, se vèb to be w ap itilize. How old? How old? How old are you? Ok, vèb to be nou te pale de li deja. Donk, se li menm ki reparèt la w ap mete an pratik. Ki laj ou genyen? How old are you? How old are you? Lè blan ap pale rapid, yo menm fè yon lyezon la. Yo di w, ok, bon, sa prèske pwononse tankou yon sèl mo. How old are you? How old are you? Older, old are you? Old are you? Ok, pwononse tankou yon sèl mo. Ok How old are you? Ki laj ou genyen? Ok Vèb to be, nou te wè pou poze kesyon avè l, ou jis envèse sijè epi e fòm vèb to be pran. Ok Vwala. Kounye a si m ap di mwen gen tèl laj, ok, mwen di I am, ok, toujou vèb to be, wè. I am 18, ok, 18 ki vle di 18. Si se 18 an m gen, ou te wè 18, kòman w kapab di 18? I am 18 years old, years old, ok? Donk la, m fin di yi, ok, Y, E a, mwen di yi, yi, ok? Epi answit m fè yon chwa parèt, e, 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 ok? Epi m fè son z, years, years, ok? Bon, years, yi, ok? Epi m fè chwa, ok? An anglè ki fèt, e nan transkripsyon fonetik la, w ap jwenn li konsa, ok? Bon, ok? Chwa ke nou te pale de li a, e, e, epi, e, m fè son z parèt, ok? Years, years, years. Ok, jis eseye, ou fin di yi, epi w di ers, ers, years. Yi, epi m di ers, ok? Yi, ers, years, years. I am, I am, la tou kòm ou gon Y ki vin parèt lè w ap pwononse, I am, I am 18 years, years, years old, ok? I am 18 years old, I am 18 years old, I am 18 years old, years, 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 ok? Eseye ofiramezi w ap ka fè l rapid, ok? Pa enkyete w. How old are you? How old are you? Ok, lè blan ap pale rapid, n ap di, How old are you? How old are you? Ki laj ou genyen? I am 18 years old. Mwen gen 18 an. Kounye a, si se 19 an w ap di, I am 19, 19 years old. W ale la. Ok, si se 20 an, I am 20 years old. 30 an, I am 30 years old. Donk, ou te wè yo deja. M p ap menm tounen al touche yo pou ou, ok? Si m ap di mwen gen 15 an, I am 15 years old. Se jis familyarize w avèk nonb yo dabò, epi answit ou vin mete yo an pratik, ok? Vwala. E, wè la, pou mande ki laj ou genyen, si se avèk yon moun dirèk w ap pale, men si m vle di ki laj li genyen, se laj yon lòt moun m vle mande, se toujou menm sa n te wè vèb to be. Nou te trè pratik avèk vèb to be. Donk, tounen nan vèb to be ankò. M pa pral ekri yo pou ou. Sa w di ki laj li genyen si se yon gason, m ap di how old, m toujou gen how old ki vle di ki laj, epi kounye a m pral di is he, is he, he pou gason an. Ok, vèb to be ou te wè l, kòman w kab poze kesyon? Ok, am I, are you, is he pou yon gason, is she pou yon fi, ok, ensidsuit, ok, are they ki la yo, ok, vwala. Donk, tounen nan vèb to be, tounen nan kaye w, si w te pran nòt, si w pa t pran nòt, tounen gade videyo ankò, si yo manke rete, paske kou m yo, m toujou di w, se yon anchènman yo ye. Kounye a, si m ap di ki laj li genyen, se yon gason, m ap di, how old is he? Ok, is he? Ki laj li genyen, se yon fi, how old is she? How old is she? How old is she? How old is she? Ok, ki laj yo genyen? How old are they? Are they? Vèb to be toujou. Jan n te pratike avè l la, se vèb to be yo genyen. Ok, m pa dwe ekri anyen pou ou non. Is he? Ok, is she? Ok, are they? Ok, ki laj yo genyen? How old are they? Ok, ensi de suite. Donk, se vèb to be ou te wè deja. Ok, vwala. Kounye a si m ap di li genyen tèl laj, si se is he yo te di, kounye a m ap di he is, he is, kounye a m tounen nan fòm afirmativ la. How old is he? He is 20 years old. He is 20. Pafwa ou pa menm di years old. He is 20. Ok? How old is she? Ki laj li genyen? Se yon fi. She is, ok? She is, lè m ap reponn kounye a, sijè a vin plase avan. Ok? She is 20. How old are they? Ki laj yo genyen? They are, ok, vwala, yo gen tèl laj, ok, they are 20, 21, ainsi de suite, ok. Donk, repratike menm jan, ok. Vwala, kounye a si n ap mande moun nan konbyen frè ak sè li genyen, ok, n ap di, how many siblings do you have? Ok, sa pwononse e, e. Ok, bon, m ekri e a pou e, e, e. Son e nou te wè nan fraz pwononsyasyon an. Ok, how many siblings do you have? Ou pa di si, ou di se. Siblings vle di frè ak sè. Oubyen ou kapab di brothers and sisters. Ok, sè ak frè toujou. Vwala. How many siblings do you have? Oubyen m di moun nan, how many brothers and sisters do you have? Yonn ou lòt. Ok, men siblings la pi rapid, ou pa pral nan di tout bagay sa, brothers and sisters, paske l tou repran yo, se menm yo menm. Ok, m kapab senpleman di moun nan, how many siblings do you have? Konbyen frè ak sè ou genyen? Oubyen, si w vle, ou ka di, how many brothers and sisters do you have? Men pa di tout ansanm. Poukò di how many siblings, brothers and sisters do you have? Non, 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 pa di l, ok? How many siblings do you have? Oubyen how many brothers and sisters do you have? Ok, vwala. Kounye a, la nou te pale vèb de vèb to have pou poze kesyon avè l, ou te wè. Kounye a, si m vle di konbyen frè ak sè li genyen, se pa ou menm, se de yon lòt moun nou vle pale. Si se yon gason, lè sa n ap di does he have? Ok, ou te wè sa yo. Donk, tounen nan leson avan. Does he? Ok, does he have? Ok, lè sa nou pral reponn he has. Ok, si se yon fi, how many siblings does she have? Ok, se menm jan ou te wè avèk vèb to have pou poze kesyon. Do I have? Do you have? Ok, does he have oubyen does she have? Tounen nan leson avan. Pa bliye m di w se yon anchènman kou yo ye, ok? Vwala. Donk, w ap ka poze tout kesyon sa yo tou. Si w ap di konbyen frè ak sè yo genyen, lè sa m ap di how many siblings do they have? Lè sa, yo ap ranplase pa they, ok? Lè sa, lè m ap reponn, m ap di they have, ok? Epi w di konbyen frè ak sè yo genyen. Donk, pa enkyete w, tounen nan, regade ti nòt avan yo, se menm yo menm ki kontinye ap mete an pratik, ok? M pa ka kite w limite avèk pou mande konbyen frè ak sè ou genyen sèlman. Non, e si w vle di konbyen frè ak sè li genyen. Si se non yon moun ou vle itilize, konbyen frè ak sè John genyen, lè sa m ap di, how many siblings does, paske he a la se yon gason l te repran, ebyen lè sa, he a ou tou ranplase l pa non an. How many siblings does John have? Si se yon fi, how many siblings? Si se she nou te genyen, she a se yon fi li te repran. M ap di konbyen frè ak sè Ann genyen, how many siblings does Ann have? Ok? Lè sa, lè m ap reponn, m ap di Ann has, ok, vwala. Vwala, epi ou ka di Ann pou Ann tou, an anglè. Men, si moun nan se Ann li rele, ou mèt di Ann tou kou, ok, si se yon ayisyèn. Vwala. Kounya lè m ap reponn, m ap di I have five siblings. Mwen mete 5. Ok, pa egzanp, pou mwen menm, m di m gen 5 frè ak sè. I have five siblings. Ok, si m ap di mwen gen 6 frè ak sè, m ap di I have six siblings. Se menm nonb yo ki kontinye mete an pratik, ok? Si, kounye a ou menm, se ou menm ki konnen konbyen w genyen, w ap jis itilize nonb lan, paske w sot wè nonb yo deja. I have three siblings. Mwen gen 3 frè ak sè, ok? Kounye a si m vle presize konbyen frè, konbyen sè, kounye a m ap di, pa egzanp, mwen di I have five siblings, four brothers, 4 frè, and one sister, e yon sè. Ok? E si se te plizyè sè, kounye a nou ta di sisters, li t ap pran yon ti s. Si se yon sèl frè, one brother, lè sa s sa p ap mete. Ok, I have one brother and three sisters, pa egzanp. Ok? E pliryèl yo pran s, ok? Si li pa pliryèl, li p ap pran anyen. Ok, vwala. Ok, kounye a si m ap di li gen tèl kantite frè ak sè, m ap di he has. Ok, ou te wè vèb to have deja. Ok, se pa san rezon mwen di w kou m yo, lang mwen ak metòd, paske se yon anchènman yo ye. Menm sa w te wè yo kontinye ap mete an pratik. Ok, vwala, pratike avèk tout pèsòn yo pou kont ou kounye a ou menm. Ok, kounye a pou bay nimewo telefòn. Pou m bay nimewo telefòn, pou m mande moun nan ki nimewo telefòn li, mwen di what is your phone number? What is, T a la l pwononse tankou yon D. What is, what is, what is. Ok, fòm kontrakte a, lè b la pale rapid, olye de what is, y ap fasil di w what's, what's. Ok, what is your phone number, phone number, phone number, phone number, phone number. Ok, tou kòm yon sèl mo, li pwononse phone number, phone number. Ou pa bezwen pa di phone number, non, phone number, phone number, phone number. What is your phone number? Ki nimewo telefòn ou? Oubyen m di, what's your phone number? What's your phone number? Lè w la pale rapid, what's your, what's your, what's your phone number? Avèk fòm kontrakte a, what's your phone number? What's your phone number? What is your phone number? Oubyen, what's your phone number? Oubyen, what's your phone number? Fò w abitye avèk tout son yo, ok? Vwala. Kounye a, si m ap di nimewo telefòn mwen se, my phone number is, my phone number is, kounye a, lè m ap bay nimewo telefòn nan, w ap di chak chif yo separeman. M pa pral di 509, non. Ok, w ap bay chak chif yo separeman. Li pi bon pou ou toujou, ok? E la ou bezwen ka konte de 0 jiska 9. Men 0 a sèlman, lè y ap bay nimewo telefòn, yo pa di 0. Yo di o. Depi w gen 0 ladan l, ou pa di 0, ou di o. Donk, prete atansyon a sa tou. Vwala. Kounye a lè m ap bay nimewo telefòn mwen, chak chif yo separeman, chak dènye chif la pwononse pi fò ke lòt yo. M di 509, 509, my phone number is 509, 509, 509, 5 o, m di 0 a, yo pa di 0, depi se phone number w ap bay, ou di o. 509, 509, 43, 43, 43, oubyen 43, bon, si w vle ale l konsa, 43, 43, 05, 05, ok, 93, 93, 93, 41, 41, ok, 41. Ok, my phone number is 509 43 05 93 41. Bay li jan w wè m bay li a, ok. Pa di 5 oh 9 4 3, non. Bay li tankou blan, ok. 509 43 05 93 41. Oubyen, e pou 4 sa yo, m kapab di, m ka di l yon sèl kou. Lè sa, se sèl 1 an k ap pwononse pi fò. 9341, 9341, 509 43 05 9341. Ok? Vwala. Men ale sa k pi fasil pou ou a, ok? 509, wè, dènye a pwononse pi fò, 9. 43, 3 pwononse pi fò. 05, 5 la pwononse pi fò. 93, 3 pwononse pi fò. 41, ok? 1 an pwononse pi fò. Donk, bay nimewo telefòn ou, jis, ou bezwen e konte de 0 a 9 pou ka bay nimewo telefòn ou, paske chif yo di separeman, men yo pa di 0 depi e phone number w ap bay, ou di o, O pou chak kote gen 0 nan nimewo telefòn nan. Donk m te kontan pote videyo sa pou ou, videyo trè pratik kote w aprann anpil bagay, pa ezite pataje, ok, bon, pran nòt, revize nòt yo, ok, mete an pratik, mete an pratik sa w deja wè, paske se yon anchènman n ap kontinye e vanse, ok. Vwala, pa bliye, mwen la pou m ede w, ou menm ou dwe fè efò pa w la tou ki se pran nòt, revize sa w wè yo, mete yo an pratik, epi n ap kontinye vanse, ok. Thank you guys, see you soon, ok. Mèsi tout moun, n ap rewè byento.